salye laprès pale, ekri, televize ak tout lòt medya an liy yo. Apre mach pasifik istorik dimanch 27 oktòb la, nou deside kreye Komisyon Sendikal PNH la, se yon desizyon ki jwenn fondman l nan move kondisyon travay ak tretman salaryal ki redui polisye yo nan lamizè san parèy. Lè nou konsidere lwa 3 8 ki te vote nan palman an pataje jounen an an 8 èdtan de travay. Lè nou konsidere majorite polisye travay prèske 24 è sou 24, lè nou konsidere polisye pa jwenn tan pou l fè edikasyon l, lè nou konsidere ankò zafè grad ak pwomosyon ki pa respekte prensip konpetans ak ansyènte yo, lè nou konsidere asirans fantom PNH la ki pa reponn ak bezwen nou lè nou malad ou viktim nan egzèsis nou. Lè nou konsidere anviwon 16 mil polisye sèlman pou plis pase 12 milyon moun, pifò polisye detache ak ti boubout gwo zotobre, plis ankò, anpil gwo chèf fè patwouy lapolis la tounen konpayi sekirite yo. Lè nou konsidere anpil jenn gason ak jenn fanm konpetan mal itilize nan lapolis la ak anpil lòt move kondisyon travay ankò. Lè nou konsidere atik 12 kòd deyontoloji polis la nan dat 25 out 1995 ki di minis jistis la dwe defann fonksyonè polis la kont abi, vyolans, move tretman, sa ki pa janm fèt. Nan sans sa, nou deside pran desten nou an men pou nou kreye yon sendika ki jwenn fondman legal li nan tout entènasyonal ki gen rapò ak dwa moun. Konstitisyon 1987 la nan atik 16, 17, 28, 31, 35.1 rive nan 35.5, e nan Règleman Disiplin Jeneral Polis Nasyonal la, nan dat 2 fevriye 1996, atik 10 e 11, ak Kòd dewontoloji lapolis la, nan dat 25 out 1995, nan atik 3, 11 e 12, epi travay ayisyen an, nan atik 225 rive nan atik 229, e lwa kad sou fonksyon piblik la ak dekrè me 2005 sou fonksyon piblik. Se pou tout koz ak motif sa yo, nou mande otorite ki konsène ak kesyon sa a, apwouve prese prese sendika PNH la, paske pèsòn p ap fè l pou nou. Nou kwè nan yon eta de dwa, nou kwè nan Leta peyi nou, nou kwè nan pwofesyonèl k ap travay men nan men ak popilasyon an pou bay plis rezilta ak bon jan sekirite pou tout moun. Viv Ayiti, viv Polis Nasyonal la! Komisyon Asosyasyon Sendikal PNH. N ap salye laprès pale, ekri, televize ak tout lòt medya an liy yo. Apre mach pasifik istorik dimanch 27 oktòb la, nou deside kreye Komisyon Sendikal PNH la, se yon desizyon ki jwenn fondman l nan move kondisyon travay ak tretman salaryal ki redui polisye yo nan lamizè san parèy. Lè nou konsidere lwa 3 8 ki te vote nan palman an pataje jounen an an 8 èdtan de travay. Lè nou konsidere majorite polisye travay prèske 24 è sou 24, lè nou konsidere polisye pa jwenn tan pou l fè edikasyon l, lè nou konsidere ankò zafè grad ak pwomosyon ki pa respekte prensip konpetans ak ansyènte yo, lè nou konsidere asirans fantom PNH la ki pa reponn ak bezwen nou lè nou malad ou viktim nan egzèsis nou, lè nou konsidere anviwon 16 mil polisye sèlman pou plis pase 12 milyon moun, pifò polisye detache ak ti boubout gwo zotobre, plis ankò, anpil gwo chèf fè patwouy lapolis la tounen konpayi sekirite yo. Lè nou konsidere anpil jenn gason ak jenn fanm konpetan mal itilize nan lapolis la ak anpil lòt move kondisyon travay ankò. Lè nou konsidere atik 12 kòd deyontoloji polis la nan dat 25 out 1995 ki di minis jistis la dwe defann fonksyonè polis la kont abi, vyolans, move tretman, sa ki pa janm fèt. Nan sans sa, nou deside pran desten nou an men pou nou kreye yon sendika ki jwenn fondman legal li nan tout entènasyonal ki gen rapò ak dwa moun. Konstitisyon 1987 la nan atik 16, 17, 28, 31, 35.1 rive nan 35.5, e nan règleman disiplin jeneral polis nasyonal la, nan dat 2 fevriye 1996, atik 10 e 11, ak kòd dewontoloji lapolis la, nan dat 25 out 1995, nan atik 3, 11 e 12, epi travay ayisyen an, nan atik 225 rive nan atik 229, e lwa kad sou fonksyon piblik la ak dekrè me 2005 sou fonksyon piblik. Se pou tout koz ak motif sa yo, nou mande otorite ki konsène ak kesyon sa a, apwouve prese prese sendika PNH la, paske pèsonn p ap fè l pou nou. Nou kwè nan yon eta de dwa, nou kwè nan Leta peyi nou, nou kwè nan pwofesyonèl k ap travay men nan men ak popilasyon an pou bay plis rezilta ak bon jan sekirite pou tout moun. Viv Ayiti, viv Polis Nasyonal la! Komisyon Asosyasyon Sendikal PNH.